Bonjou, bonswa tout le monde, bonswa entènèt, bonswa, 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 kòman nou ye? Donk, m espere ke nou anfòm. Donk, bò kote pa m, nou trè byen paske ou kòmanse abòne avèk chanèl lan, ou kòmanse ban nou anpil love, ou menm ki kwè nan travay sa, ou menm ki kwè nan rèv sa, nan vizyon sa, n ap mande w kontinye abòne avèk chanèl lan, pataje l avèk frè w, avèk sè w, kontinye rèv sa, fè rèv sa grandi paske pwojè an li vrèman laj, donk san ou menm nou p ap kapab avanse, san ou menm nou pa fouti fè yon pa. Donk, ou se san nou, ou se kè nou. Donk, si w vle wè travay sa avanse, donk se kontinye abòne, se kite yon kòmantè pou nou a chak fwa ke ou kite yon kòmantè pou nou nan mesaj nou yo. Donk, nou pwodui plis videyo pou ou e sa fè n santi ke travay lan li rive plis sou ou menm e nou vin konprann plis nesesite w, kòman pou nou arive pote plis travay pou ou e kòman pou nou fè travay sa pi byen pou ou. Donk, semèn sa, mwen gen plizyè moun ki ekri m, ki rele m menm nan telefòn, ki di m, Waykel, ke mwen bay plizyè moun kòb pou yo fè m jwenn yon viza, mwen pa ka jwenn viza. E gen moun menm ki di m yo gen nenpòt 5, 6 mwa depi ke yo bay raketè an kòb pou raketè an fè yo jwenn yon viza pou yo rantre Brezil. Donk, yo pa janm ka jwenn viza, e kisa pou yo fè nan ka sa? Bon, mwen menm, kesyon ke m ta kapab reponn lan, m pa wè l. Kesyon kisa pou fè an, m pa wè l paske nou nan yon sitiyasyon ki trè, trè, trè tandi. Kote ke Brezil se yon peyi jodi an, avèk kesyon de kowonaviris, tout moun ap fè nouvèl, tout moun tande kòman kowonaviris ye. Tout moun wè Brezil se youn nan peyi ki trè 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 vilnerab aprè Ozetazini jodi an nan kesyon de kowonaviris, se pakèt moun k ap mouri anndan peyi an. Donk, jodi an ou menm, ou gen 1500 dola ameriken, ou pran l, ou bay yon raketè ki fè w konprann ke li pral fè w jwenn viza. Men, a mon avi, mwen twouve ke s on mechanste ke l ye. Donk, se sa ki eksplike jodi an kòman eta peyi nou an ye, kòman nou menm Ayisyen se pwòp nou menm ankò k ap kraze peyi nou, se pwòp nou menm ankò k ap rann aske n ap mal viv nan peyi an epi n ap kouri moute, kouri desann. Donk, m kapab konprann sitiyasyon an li trè di pou ou. Ou anvi kite peyi an. Men avan ke ou fè sa, fòk ou konnen avèk ki moun w ap annafè. Èske moun sa a ou pral bay kòb lan, kiyès li ye? Èske moun sa a l ap travay anbasad Brezil? Èske moun sa a se yon konsil li ye? Kiyès moun sa a ye ou pran 1500 dola ameriken ou lage l nan men l? Yon raketè. Donk, jodi an, ou nan tout difikilte. E kote l pral jwenn kòb sa a pou l remèt ou? Donk, m ap mande nou silvouplè, aktyèlman la a, mwen aprann ke federal, polis federal Brezil ap travay sou kesyon de bagay raketè sa k ap fèt ann Ayiti. E se youn nan rezon dosye sa ki ap fè anpil aktyalite jodi an sou entènèt lan, pwoblèm bagay raketè, moun k ap pran kòb nan men moun pou yo vann viza e moun nan pa gen viza. Yon pakèt nèg ki moute sou entènèt lan fè konprann ke yo gen ajans de vwayaj, y ap vann biyè davyon, y ap pran kòb nan men moun epi an retou ou pa ka jwenn sèvis. M ap mande w tanpri, ou menm ki abòne avèk kanal mwen an, toujou rete akwoche w avèk chanèl sa paske nou la pou nou pote tout lè bòn enfòmasyon pou ou. Avèk kanal sa, gen erè ke ou p ap fè ankò. Avèk kanal sa, gen moun ki p ap fè kòb sou tèt ou ankò. Tanpri, avan ke ou rantre nan yon seri de pwosesis konsa, pran de trè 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 bòn enfòmasyon avan ke ou menm rantre. Paske, jodi an, Ayisyen pa jwe. E se tout kote yo ye ke yo fè rakèt lan. Ok? Donk, ou menm ki vle konnen plis, ki vle tande plis, abòne avèk chanèl nou an silvouplè. Toujou rete konekte avèk chanèl nou an. E pran anpil prekosyon avèk malveyan sa yo k ap fè konprann ke yo ka X ou Y, fè X ou Y pou ou, an retou yo lage w nan pwoblèm. Nou konprann kijan sitiyasyon an ye. Nou konprann jan bagay lan rèd jodi an pou moun jwenn 1500 dola ameriken. E ou pa menm ka jwenn kòb la achte jodi an. Donk, kounye a pou jwenn 1500 dola ameriken pou bay yon moun, li pran l. Nou konprann sitiyasyon trè di, men rete avèk chanèl sa, rete abòne avèk chanèl sa. Konsa, gen erè ou p ap janm fè ankò. E raketè p ap janm fè kòb sou ou ankò. Mwen di w anpil mèsi paske ou menm ou toujou ban nou love lan, ou vle tande nou, ebyen se rezon ki fè ke nou menm nou gen plis fòs, nou gen plis anvi pou nou pote de trè bòn videyo pou ou. Donk, anpil mèsi, anpil love pou ou, ou menm ki toujou vle ban nou love lan, rete konekte avèk nou, kenbe la.